Mesye, donk, 21 è, nòmalman pase de 6 minit nan tout estidyo radyo Ekoute FM. Ebyen, nou pral vrèman la, e kòmanse, e vrèman, piske nou konnen nou gen anpil bagay nan men nou, e nou pa vin rete. E jan n souvan di moun yo, donk, e show an, gen de jou ke nou wè nou rate. Nou konnen ke gen anpil bagay ki ap eseye fèt pou nou. Gen bagay k ap fèt anndan estidyo an, gen bagay k ap fèt nan tout konpatiman, donk, radyo a. Lè n ap pale, donk, tout sa ki konpoze radyo a, donk, gen travay k ap fèt. Gen travay k ap fèt o nivo sit wèb nou yo. Donk, piske nou konnen nou dwe emèt sou pwen nèt e sou pwen kòm, lè de ansanm. Donk, gon ekip travay k ap fèt, e gen travay k ap fèt nan estidyo, gen travay k ap fèt o nivo Ayiti. Donk, sa yo vin fè ke vrèman gon mank de tan, ke pou nou kapab fè travay la jan nou ta sipoze fè l. E gen travay k ap fèt o nivo pèsonèl yo tou, pèsonèl radyo a. E gen travay k ap fèt nan manm direktwa radyo a. Donk, anpil bagay, anpil bagay. Se sa k fè ke nou wè ke nou prale konsa. Men nou di ke sa pa twò, nou pa pran anpil tan. M panse ke travay sa yo nan 3 mwa pou 2022 an, disi mwa davril, pwobableman, e tout bagay kapab fin fè prè nan jan ke nou bezwen radyo a ye. Paske nou souvan di ke nou menm nou gon jan ke nou vle fè bagay yo. E nou pa nan presipite, e nou p ap kouri, nou pa nan konkou avèk pèsòn moun, e nou menm nou chwazi pou nou ale nan sans ou menm k ap swiv nou, e piske nou menm nou konnen nou gon modèl, modèl nou se tèt nou, modèl nou se sa ke nou veki, se sa ke nou aprann nan lavi, e ke nou menm n ap pataje yo ansanm avèk ou. Nou konprann ke gen yon alavavit sou rezo sosyo an, gen yon konpetisyon donk sou rezo sosyo an, e sa fè ke gen anpil moun donk toujou alavavit, toujou nan presipite e toujou ap batay antre nou. Èske w konprann sa m di w lan? Donk pou ke nou ateri. Nou menm youn nan avantaj ke radyo sa genyen, e ke nou menm nou p ap batay avèk kikseswa moun. E si gen yon moun ke n ap batay avè l, se avèk pwòp tèt nou, e se avèk pwòp ekip nou, nou menm n ap batay. Paske nou souvan di ke sa ki plis enpòtan se nou menm, popilasyon an, se kisa ki pral jwenn nou an. Kòman enfòmasyon ki pral jwenn nou, kòman yo rive jwenn nou, e moun k ap pote enfòmasyon yo, ki moun yo ye. Donk, se sa fè ke nou wè ke radyo Ekoute FM pa nan fè pwomosyon YouTube, paske nou souvan di ke YouTube, avan YouTube pa t gen kòb nan YouTube, YouTube te jan l ye an. E tout moun te ap travay pou yo te kite yon achiv sou YouTube. Men yo pa t janm ap goumen jodi an, e pou ke youn ap goumen a lòt, youn ap kidnape lòt. Donk nan kesyon sa, nou raple ke se sa nou tande la de pastè Lochard Remy, ke yo kidnape an, se menm kesyon de bagay YouTube, daprè sa youn nan pastè oubyen youn nan pwòch pastè a di, yo ta kidnape pastè a pa rapò avèk dwa dotè li yo, albòm li yo ke l fè, ebyen moun ta chèche vrèman fini ansanm avè l pa rapò a sa. Donk sa vle di, kesyon view an, nou wè nan ki dimansyon ke l rive, e se youn nan rezon nou menm sou radyo a. Nou vle egziste, egziste nan fè travay nou, pote travay la bay pèp lan, e se sa fè w ap wè analiz nou yo, yo pa menm jan avèk anpil lòt moun. Gen de moun ki pral chèche yon emisyon pou l griyen dan. Gen moun ki pral chèche yon emisyon paske li konnen emisyon sa a, li gen yon ansanm de djaz ke li menm l ap pote e se nan pati de djaz sa yo ke l ye, li alèz kote l ye avèk moun sa a. Gen moun tou ki pral branche yon show, se pa rapò l ap tande yon bòn nòt de sa animatè a ap di a, de sa animatè a ap pote donk pou entènòt yo. Donk brèf, gen tout sòt de moun nòmalman ki branche vrèman emisyon nou menm nou pa la pou nou di w ki kote pou w ale, ki sa w dwe fè, sa se ou menm ki konnen vrèman moun k ap travay pou sosyete an, moun k ap fè vrèman e travay pèp lan, moun k ap edike pèp lan, moun k ap enstwi pèp lan, enben se nou. ki kapab fè diferans lan. Men nou menm, Radyo Ekout FM, senpleman, nou la pou n fè travay ou, pou n pote enfòmasyon pou ou lakay. Jodi an, m ap demare avèk show an, e avèk yon, fò m di nou sa, gen anpil enfòmasyon, e sè dènye tan, djaz yo kòmanse bay animatè yo travay. Men an menm tan, nan moman ke djaz yo ap bay animatè yo travay, men an menm tan tou, gen yon ekip animatè tou ki mete panye yo ouvè, kwi yo ouvè, bous yo ouvè, pou yo ranmase lajan tou nan peryòd sa. Paske jodi an, e non sèlman djaz yo ap pwodui, an menm tan y ap pwodui, fò yo kite kòb nan kichòy la pou animatè yo. Paske animatè yo, nan moman sa a, yo, nou konnen yo soufri de sa anpil, e YouTube lan pa gen ase de zen, ase pou ke yo menm yo kapab vini avèk zen pou nou menm pou yo kapab fè kòb yo sou YouTube. Donk yo menm lè yo jwenn djaz yo ap pwodui, e se sa fè w ap wè gen de djaz, malgre djaz la ap byen mache, malgre djaz lan ap fè bal, men ou souvan tande ke animatè yo ap di, a, djaz sa li lè pou l vini a yon albòm, li lè pou l vini a yon bagay nèf, e pafwa, se pa pou djaz la l bezwen bagay nèf, se pou pòch yo yo bezwen, piske yo konnen depi djaz la sòti yon bagay nèf, fòk yo fè pwomosyon pou li, fòk yo gen kòb nan pòch yo. Donk, biznis lan kraze, biznis lan deteryorize e deteryore. Donk, nou kapab di nou fini, nou fini e sou kesyon sa. Gen anpil animatè ke mwen panse ki trè kredib sou kesyon sa a, ke nou te ka fè konfyans, men jodi an, on dirè ke animatè sa yo, enben, yo pèdi, yo pèdi e nan kesyon view an egalman, yo pèdi nan ansanm de sa k ap fèt nan moman an, donk pou ke yo kapab akomode yo avèk moman an. Men nou menm, mwen menm, youn nan bagay ke m ap di, e ke radyo tradisyonèl m p ap janm ka bliye l. Paske radyo tradisyonèl, lè l fè w vedèt, ou vedèt pou lavi. E sa m di an, mwen di l fò, e pou nenpòt moun ki ta renmen vle tande sa m di an la, yo mèt pran egzanp lan la. Radyo tradisyonèl, lè l fè w vedèt, ou vedèt pou lavi. E mwen menm jodi an atis Francky, atis Francky. E mwen rete atis Francky pou lavi. E menm lòske m pa ta janm sou rezo sosyo, gen pou gwoup jenerasyon ki te konn atis Francky yo, enben, m ap toujou an vi pou moun sa yo. E se sa ki radyo tradisyonèl la. Men lè w vedèt sou Facebook, toutotan pa genyen zen sou Facebook, w ap pèdi vedetarya w la. Donk, sa vle di nou wè dimansyon, e nou wè ke jodi an kòman bagay yo vin ye. E se sa k fè ke mwen menm, m plis kwè nan moun ke m ye an, nan sa ke m te konn pwodui, menm avan Facebook, e jodi an, sa vle di ke mwen toujou rete moun sa. E m p ap janm dewoute. M p ap janm al rive pran moman ke e mwen wè jodi an, jan moun ap degingole nan salte an, nan moun k ap di betiz, moun k ap joure e fanm nan kò yo, moun k ap joure moun nan fòm yo, moun k ap antre nan vi pèsonèl moun yo. Jodi an nou wè ke, m t ap pale avèk yon zanmi yè swa, yon deba n t ap fè ansanm, misye di yon gwo bagay. Misye di jodi an, olye moun pale de dimansyon, pale de kòmante, fè deba sou opinyon moun, men nou jwenn ke jodi an moun yo opine sou vi pèsonèl moun. Donk sa vle di ke nou vin wè ke jenerasyon sa a, se yon jenerasyon ki pouri e ki fini. Donk, e mwen menm m pa ka vin ladan e m pa ka vin fè menm bagay la. E se sa k fè ke n ap toujou ka wè atis Francky swa l gen peu de moun, atis Francky swa ke li menm e ou menm. Men ou konnen, m konnen ke on lè sosyete an ap konnen ke atis Francky se te yon nèg ki te trè respekte sou sa l ap fè a e li te fè sa l ap fè a, li fè l nan sans pa l. Li fè l nan sans pa l, nan jan pa l. Donk, ebyen, nou menm, se sa, m swete ke nou menm nou konprann ti mesaj sa yo e ke m te vle pataje ansanm avèk nou. Brèf, aswè a, m ape antre demare show an avèk Gracia Delva, e ankò yon fwa, madam, mesye, e ki vrèman, ki derespekte, m ka di sa, Arly Larivière. Misye derespekte Arly Larivière. Mwen di sa konsa paske mwen ka konprann ke lè gon showbiz nan yon bagay. M ka konprann ke te gon moman e Gracia pandan moman pandemi li te bezwen fè moun ri, li choute sou anpil atis. E ke anpil moun te pran sa pou flè. E donk, menm Arly Larivière te pran sa vrèman pou yon plezi. Men, lòske yon moun ap repete, repete, repete yon bagay, donk li vin, nòmalman se yon etikèt ke, se yon respè ke ou pa gen pou moun nan, ou pa gen pou zanmi an. E m panse ke kèlke pa, nou wè animatè yo de nos jours. Paske pi gwo bagay yo, e gen anpil moun k ap di, bon, atis Francky ou se animatè, poukisa ou toujou ap pran egzanp de animatè yo? Men paske jodi an, m pa konn poukisa ke m toujou ap pale de animatè yo, paske m estime ke travay la se animatè yo pou ta fè l, men animatè yo pa mete yo nan kondisyon pou yo fè travay la. E kisa m remake jodi an, depi yon nèg gen yon atis nan mikwo l, atis lan, li pa, de nos jours, atis yo pa nan pozisyon pou yo pale kounya la. Animatè yo pa nan pozisyon pou yo fè atis lan pale, pou yo fè mizisyen an pale, pou yo fè vrèman, donk, an kèlke sòt, pèmèt ke oditè sa k pa ka jwenn atis lan, men pa rapò a animatè a, ki se yon bèt de travay e ki pral rann sa ke pèp la ta anvi di atis lan e ke li menm pou l kapab jwenn li. Men jodi an nou pa gen tip de animatè sa yo. Jodi a nou pa gen tip de animatè, kalib de animatè sa yo, ki ap genyen des artistes nan mikwo yo e ke pou yo vrèman pale avèk atis la de swa de pwodui li, pale de atis lan, de pèspektiv li, pale l de pwojè l e kisa l genyen. Donk vrèman, donk pou nou kapab pale de melomàn li yo, de ansanm de moun, de travay ke l ap fè. Men jodi a nou pa jwenn moun sa yo. E ou pa jwenn animatè sa yo tou ki pral analize vrèman. Nou ap gade tout videyo k sòti yo la. Tout moun se gòl wi. E premye bagay mwen wè, jodi a mesye, m ap, kòm m pa gen monitoring vrèman, donk vrèman sou rezo an, m ap pase paj, m ap pase paj jodi an. Pa gen yon videyo k sòti la ke mwen tande yon analiz ke yon animatè fè sou li. Mezanmi, bagay sa a, e definitivman m ap mande ki kote l prale. Definitivman, m ap mande ki kote sa prale. Jodi an, fò m kapab di w genyen yon prèske, prèske, pou m pa di, pou m pa egzajere, prèske 7 a 8 videyo ki sòti pandan semèn sa yo la. Pandan semèn sa yo la, 7 a 8 videyo ki sòti, m poko janm tande yon animatè, atravè de tout sa ke m ap gade sou rezo sosyo yo, e ki fè yon analiz de yon videyo. Sa, definitivman, mezanmi, nou malad. An m vin sou bagay Arly an, m ap retounen avèk kesyon sa, paske jodi a m di ke mwen gen analiz jiskaske emisyon an fini la. E m twouve ke Gracia Delva derespekte vrèman Arly Larivière. Rezon k fè m di sa, e Gracia, fòk Gracia kòmanse, byen ke Gracia nan, se nan fini li ye la, e pou anpil moun ki renmen Gracia, se malere pou nou menm, mwen di sa, men Gracia nan pòt desandant lan. Gracia nan pòt desandant lan. Donk, e m panse ke menm lòske Gracia brale, men Gracia t ap gen yon nivo ke l t ap kite konpa a tou. E gen anpil moun k ap vin konprann ke jodi an, san Richie vre p ap gen Gracia, malgre tout siksè ke Gracia fè petèt nan lòt bagay, pa nan mizik. Donk, sa vle di ke Gracia vin rann moun ke vrèman san Richie, li pa ka fè anpil bagay. E m panse a plizyè repriz ke Gracia Delva pale nan mikwo, Gracia pa leve nivo an. E Gracia ta, m pa konn si petèt se animatè k devan l yo, ki pa konn ki jan de kesyon ke yo dwe poze Gracia Delva. Donk, yo pa eseye vrèman fè Gracia pale. Paske m panse Gracia gen anpil bagay pou l ta pale de Mass Konpa. Nan nivo Mass Konpa ye an, on djaz jodi an, okenn animatè poko janm poze yon kesyon pou yo di ke èske Gracia definitivman vle kondane djaz la an Ayiti. Donk li pa eseye chèche pòt ouvèti pou djaz la paske li vle ke li menm kòm on gwo egoyis, kòm mwen di sa, kòm on gwo egoyis ki pèmèt ke djaz la li menm rete an Ayiti toujou. Ò, djaz la te kapab vwayaje, misye tann djaz la lòt kote, li tann li Ayiti, li tann li Sendomeng, li tann li an Frans, men li gen dwa pa ka vin Etazini, men li bay lòt opòtinite avèk djaz la. Malerezman, e nou konnen Ayisyen se konsa yo ye, yo wè just tèt yo, pou yo toujou vedèt, malgre sa nèg la fè wi nan mizik. Gracia poko kapab vrèman mete yon moun devan vrèman pou l fè travay la. Mentnan, fè yon entèvyou avèk Gracia Delva, petèt ke Evens Jean, sa m ap di w, gen yon ekip nèg, nèg yo fransè yo pa bon, kreyòl yo pa bon, anglè yo pa bon, èske w konn sa m di w, nèg yo vin melanje. E lè nèg sa yo ap pale, yo vin fè yon miksaj avèk 3, 4 lang sa yo, ou vin kòmsi ou vin pa menm konn sa y ap di. An palan de Evens Jean. Men kisa k enpòtan avèk anpil animatè, anpil animatè jodi an. Nèg yo pa eseye pozisyone yo pou yo fè entèvyou avèk atis yo ankò. Sa ki pli enpòtan pou nèg yo, se kreye yon bagay ki pou al ba yo plis de view e ki pou ba yo plis otonomi nan emisyon yo, ki pou ba yo plis view nan YouTube pou yo menm yo kapab fè kòb pou yo di yo bon. Gen de bagay animatè yo ap chèche jodi an la. Animatè a kan l kòmanse wè gen 1000 moun, 500 moun, 600 moun k ap gade l, ou nan al kòmanse ap mete kwi l sou tab. Ou gentan wè la a, fòk ou sibvansyone cho sa a, ou voye Cash App, ou voye Zelle, ou voye Interac pou moun ki Monreyal, sesi, sela, bon, se sa yo. Alò, nèg yo kisa y ap konstwi? Olye yo konstwi vrèman endistri an pou l toujou egziste, men y ap konstwi vrèman kwi yo pou yo kapab mande pi devan. E se sa k fè ke travay la vin pa ka fèt. Jodi an, twòp vizibilite, twòp kesyon de view sou YouTube ki peye, vin fè ke anpil animatè pa ka fè travay la. Menm lontan ke m sonje Evens Jean sou Radio Solidarité, petèt ke l te ka fè travay sa lontan. Ou t ap mete yon atis devan, l t ap ka fè yon entèvyou ansanm avè l. M pa kwè ke jodi an, ou ta va chita avèk Gracia Delva pou ap fè konparezon de atis, de sesi, de sela. Vini poze yon kesyon de, yon konparezon de atis avèk yon atis. Yon atis w ap fè entèvyou, ou poze l yon kesyon, ou fè yon konparezon de li menm a yon lòt atis. E kisa l pral di w? De bagay. Si nèg la manke nivo, li pral derespekte lòt la. E li pral vrèman voye deyò. Èske se kounye a se sa ou santi piblik lan li menm li bezwen? M panse ke piblik la, gen piblik ki gen dwa bezwen yo. Pou yo ri, pou yo fè blag. Men, gen de bagay tou ki bokou plis serye ke piblik lan li menm li bezwen nan men atis lan. Donk, ou menm, ou se moun ki abilite vrèman pou kapab fè atis la pale. Donk, il n'en est pas question jodi a ou mete atis la devan, epi se konparezon w ap fè avè l, se dis, se dat, se mande kiyès atis ki pi bon, ba l 5 atis ki meyè, ba l 5 sa ki pa bon. Donk, se sa nou konstitye vrèman nan endistri nou an e ki vin pèmèt nou la a. Jodi a, kiyès ki ti animatè? E mwen menm. Paske m ap ouvri zye pèp la pa rapò a nou menm. Paske tout moun pran nou, oh, se entèl, se Evens Jean, se si Evens Jean, se si se la lòt bò. Kòmsi moun ap pè Evens Jean. Fò n sispann pè non. Jodi a, an nou wè aksyon pou nou aji avèk aksyon. Pa eseye pè non. Gen yon moun ki te gen dwa gen yon non, lontan li te respekte tèt li. Men jodi a, moun nan pa respekte tèt li. Èske w konn sa m di w lan? Donk, lè moun nan nan kondisyon pou respekte l, se onè, se avèk bokou de respè. Men lè moun nan pa nan kondisyon pou respekte l, se di moun nan dyab, li dyab. Ou pa bezwen pè di l dyab. Donk, se sa. E kisa Evens Jean al eseye mande Gracia Delva? L al mande Gracia Delva, e poze l kesyon, donk, sou Arly Larivière, kote ke misye di Arly pa yon chantè. An nou rive sou pwen sa, kesyon Arly pa chantè. Anpil Ayisyen renmen fè ti konparezon sa yo. Ayisyen manke pragmatik. E sa fè ke mwen menm, m plis renmen yon pwofesè, e m plis renmen yon pwofesè, e kòman m kapab di sa? Mwen plis renmen, m ap vini avèk mo a, wi. M ap vini ansanm avè l. Donk, Ayisyen fò nou oblije vin plis teknik. Ok? Fò nou vin plis teknik. Mo a echape m, m poko ka vin avè l. Ok, fò nou vin, fò nou un peu très technique nan sa ke n ap fè yo. Ok? E kisa l ye? Jodi an se ke yon moun kanpe li di a li pa yon chantè. E si nou ta defini vrèman Arly sa l ap fè a, e kisa l ap fè, otomatikman w ap di misye, w ap di se, l ap chante. Donk, moun, anpil, anpil dèfwa ke Ayisyen ap di w pa konn fè yon tèl bagay e mete moun nan nan plas la, li pa ka fè l. E m ta twouve sa vrèman, Arly pa konn chante, jodi a Arly pran yon djaz gen prèske plis ke 10 ans ke l ap mennen djaz la. E djaz lan jodi a nan top, si n ap pale de top 2, top 3, top 4, top 5, li la. E jodi a yon moun ka di entèl pa yon chantè. M panse vrè pwoblèm yo, yo pa la yo ye, madam, mesye, nan milye mizikal la. E chak atis, Ayisyen toujou ap chèche sa, chak atis genyen nivo vokal li. Chak moun gen nivo vokal yo. Arly gen dwa gen yon tip de vokal, se sa fè ke bagay yo fòk nèg yo al lekòl. Ok? Fòk moun yo ale lekòl pou ke yo kapab konprann bagay yo. Chak nivo, gen yon moun jan l pale, yo gentan wè se sa l ka fè anndan mizik. Gen youn la, men ki tip de jan de mizik ke l kapab chante. Men chak moun gen manyè yo. Men, lè w kanpe, pa egzanp, pou w di ke Arly pa konn chante, yon nèg tankou Gracia Delva, ki konn chante, men jodi a ki ap yon djaz o nivo djaz ou ap trennen. M pa gen pwoblèm ak Gracia. Men se sa ke Gracia di a, anpil moun pa, anpil animatè pa eseye klase. Paske twòp deriv rive nan kesyon sa, kòmsi jodi an la, nenpòt mizisyen deside di nenpòt bagay. Nenpòt atis kanpe l di nenpòt bagay e pa gen okenn animatè ki kanpe sevèman ki pou di animatè a, il n'en est pas question, e atis lan, sa pa ka fèt, ou pa gen dwa pale konsa, ou dwe gen respè pou Maestro Arly Larivière, pou moun ke li ye. Mwen menm, chak nèg sa yo m gen dimansyon ke m kritike yo. Men si nou nan menm nivo an, m pap dakò ke nou bay, n ap kritike moun nenpòt kòman. Si n ap pale nivo e tchenmay lan, èske w konn sa m di w lan? Bagay. Men kounye a la, si n ap fè yon lekti o nivo endistri mizik ayisyèn nan, lè sa m kapab kritike Arly Larivière, m ka kritike Richie, m ka kritike yon pakèt gwo mayestwo ki di yo se gwo mayestwo. M pral pale de dimansyon. Men, si n ap pale de nivo, n ap pale de Gracia, n ap pale de Pouchon, n ap pale de yon ekip atis ki prèske se menm jan an nou ye nan menm sektè a, epi nou youn ap kritike lòt, youn pa bon, youn pi bon, sa a, pa gen anyen ki serye n ap regle. Sa w jan m di w lan, se de view ke anpil moun ap chèche. Fò nou gen respè pou sa, mesye. E kisa Gracia Delva antanke si l ta saj, m gen respè pou Arly Larivière antanke yon gwo mayestwo, yon nèg ki fè anpil, ki vrèman donk, ki kenbe yon djaz depi konbyen tan jodi an, avèk nivo fèb mwayen ke djaz la, yo ki rive nan nivo sa. Donk se a felisite. M panse nan yon sitiyasyon konsa pa gen pwoblèm. Men nan lè w ta rive nan ti bagay blag ou ta vle bay blag, sa se yon lòt bagay. Men kèlke pa, mwen m toujou responsabilize bagay sa yo e avèk, wi, mwen responsabilize bagay sa yo, sitou avèk vrèman tip de animatè ki devan mizisyen yo, ki devan atis yo. Donk nèg yo pa gen pawòl ankò pou vrèman mizisyen. Sa m vin remake ankò, vin gen yon machann kesyon view sou rezo an, animatè yo vin pran komès view an mete nan tèt yo, malgre nivo genyen ki anpil ladan yo genyen. Donk mentnan nivo an yo mete l atè, kounye a yo tounen komèsan de view, donk se sa y ap chèche. Se kote sansasyon an, se la y ap chèche, se sa fè ke nou wè jodi an, kòman mizik nou an. Jodi an, ke djaz ap pwodui, yo fini la. Djaz la fin pwodui la. Jodi an mizik. Aprè 3, 4 mwa, mizik an fini, li tane. Donk, pa gen animatè ki ka rejenere mizik sa yo. Pa gen okenn animatè ki ka rejenere vrèman de seri de mizik djaz, albòm djaz. Disip gon ekip gwo mizik, de seri de gwo mizik la. Pa gen yon grenn animatè de nos jours ki ka rejenere yon mizik pou l mete l sou map la kòm daktyalite. Yo pa gen nivo sa ankò, yo pa kapab. Donk, epi, sèlman sa y ap fè, jodi an, se pale, vini avèk albòm pou yo kapab mete sak yo la, sakit yo la, pou yo mete lajan, pou yo ranmase lajan. E se konsa yo ye. Donk, m panse Gracia, li ta sipoze leve nivo an e gen respè vrèman pou Arly. A plizyè repriz li fè sa. Sa, li pa bon pou ke w ap vini e nan jan konsa, w ap derespekte yon mayestwo, yon nèg petèt ki depase w. E donk, nan nivo sa, m panse li pa bon lè yon moun pa renmen Arly, li pral entèprete l, li pral entèprete l mal. Lè yon moun vrèman donk fanatik Nu Look, ou menm lè sa tou ou pral kreye yon ènmi lakay ou. Lè yon moun, donk sa vle di ou santi ke chak bagay ou fè anndan endistri sa, li kapab, li gon konsekans. E fòk nou vrèman evite sou sitiyasyon sa. An nou travèse vrèman avèk kesyon Djekiz. E m panse ke genyen anpil, anpil pale. E youn nan bagay ke nou remake, se sa m pral di nou nan anndan etchenmay la, anpil animatè, anpil animatè yo, yo manipile, yo te, yo, kòman m kapab di sa, yo manipile, e animatè yo jodi an, anpil ladan yo p ap fè djòb la. Nèg yo pito ap jere pòch, olye yo fè djòb la. E sa vin fè tou, mizisyen yo tou, jodi an. E kisa k vin remake nan biznis lan, kisa m wè? Gon ekip mizisyen ki pa osi enpòtan pou yon ansanm de animatè jodi an la. E nèg yo kisa yo wè? Yo wè, yo wè kòman beatmaker a. Yo wè nèg k ap mennen an. Pa egzanp, ou pran yon nèg nan Nu Look, ou di se Arly. Ou pran nan Klass, ou di se Pipo Richie. Padon, ou pran Disip, ou pa wè okenn lòt mizisyen, se Gazzman. Kèlkeswa atis lan. Donk, ou santi ke kèlkepa, animatè yo, yo pa valorize travay atis ankò, mizisyen ankò. E kisa nèg ki ka bay kòb lan, e l fokis sou nèg sa yo. E se nèg sa yo vann nan radyo. Jodi a yon nèg ap pale la, w ap wè, ay, Arly Larivière, se li k ap voye anlè. E menm lòske w ta wè J-Kiz ap fann kibòd lan la, l ap voye yon ti jèn k ap eseye monte, nèg gita yo ap eseye kraze djaz lan, nèg yo senpleman di w, monchè, djaz la te jwe yon bèl bal. Men yo pa vann atis yo ankò. Animatè yo pa pale vrèman de travay mizisyen yo. Donk, enben se sa, jodi an gon ekip mizisyen k ap soufri jodi an la tou. Jodi an, si yon nèg pa t eksele nan sa l ap fè a, swa nan kibòd, swa nan tanbou, swa nan whatever, nan kisa l ye a, ou riske yo pa wè w jodi an la. E sitou gen de djaz ou ye yo pa vann ou, ou riske pa wè. Si se pou animatè. E si yon djaz pa chwazi pou l vann ou, tankou jan Gazzman Couleur renmen vann mizisyen l, jan Richie renmen vann mizisyen l, donk ou pa jwenn de seri de nèg konsa k ap vann nèg anndan djaz li, enben ou riske nan anndan yon djaz ou pase anonim. Sa yo fò nou eseye konprann yo trè byen. E kisa m vle di, kisa m vle vini, lè m vle vini avèk J-Kiz lan? M panse ke enstitisyon nou yo, yo mande yon estrikti, e gen anpil nèg ki konn ap pwone de sa, e fòk nou vrèman mete yon estrikti vrèman nan enstitisyon nou yo, pou ke nòmalman gen de bagay lè l rive, li pa tranche konsa. E jodi a kòmsi m wè gen de bagay ki tranche an fòm de diktati. E kisa k pase, pa egzanp, J-Kiz, e misye vrèman pa ta renmen kite djaz lan. E misye pa, se pa yon opsyon ke, tankou misye se pa yon chwa ke l fè, se pa, e pou l ta kite djaz lan. Men mentnan, le fèt è ke a plizyè repriz e ke yo mande misye, e djaz la gen pou l al jwe an Ayiti, misye deziste, donk ke li pa vle ale, enben, nèg yo, alò, ann pale, donk, Lè w pale de nèg yo, èske Nu Look pa gon ekip? Nu Look pa gon ekip. Ann di ke Arly Larivière deside. Arly Larivière deside, li menm li tranche. Mentnan kounye a lè l tranche, èske nou menm nou pa ta ka analize bagay la? Èske nou pa ta ka analize l nou menm animatè pou ke petèt Arly ka fè l emosyonèlman, men kèlke pa lè l jwenn yon ansanm de animatè ki chita, k ap analize bagay la ansanm avè l, k ap analize bagay yo, e l ap tande yo nan radyo, l ap tande l nan, sou tèl radyo, l ap tande l sou dis, l ap tande l sou dat, epi lè l pral reflechi an pwofondè, li pral di bon, li dwe rekonsidere ka a. Men, lè pa egzanp nou menm nou fè l konsa, donk sa vle di ke nèg la ni fin tranche epi nou tout an favè Arly Larivière, e kèlke pa atis lan li menm, mizisyen an, li menm, li santi ke l ap travay, poukisa l t ap travay? La, mwen menm, nan kondisyon sa a, e mwen pa apiye nòmalman desizyon ke djaz lan li menm, li pran kont atis lan, kont mizisyen an. Mentnan, nan yon moman peyi Dayiti retwouve l jodi an la. Jodi an gon ekip djaz ki chwazi pa ale an Ayiti. Gon ekip djaz ki chwazi pa ale an Ayiti. E se pa paske djaz sa yo, yo pa ta ka, yo pa ta pa ka, yo pa ta ka jwenn de òf pou y ale an Ayiti. M pa kwè sa ditou. Petèt ke Arly met nan tèt li, jodi an kòm etan done se li k ap mennen, swadizan se li k ap mennen, ebyen li met nan tèt li ke lefèt ke yo rele l Ayiti, ebyen li pral Ayiti pou l ka konkiranse nòmalman lòt moun yo, pou l montre moun yo, ebyen se li paske li Ayiti, li dis, li dat, li lòt bò, li whatever. Se avèk tandans sa a ke Arly li menm l ap di fuck l ale an Ayiti. Men m pa kwè vrèman gen yon nesesite pou ke Arly Larivière ale an Ayiti. M pa kwè sa. E tout moun ki dakò avèk Arly yo, e se de moun ki vle danse sou menm san pèp la. Tout moun ki dakò avèk Arly e ki dakò Arly pran desizyon kont Djekizo, se de moun ki pa renmen pèp ayisyen an. Se de moun ki se menm jan an y ap souse pèp lan, yo kèlkeswa pèp la te mouri, kèlkeswa yo te kidnape l 24 sou 24, m ap gade jodi an nan sou rezo an, 3 avoka pèdi lavi yo anndan yon machin, ok, an plen venteyinyèm syèk, moun ap mouri 24 sou 24 nan yon peyi, y ap kidnape, gen 3 moun yo kidnape, yo kidnape yon pastè, nou kapab di yon chantè, Locha Remy, yon jounalis de Radio Caraïbes, KL, ki lòt ankò, yo pran yon lòt inivèsitè, yon lòt rektè inivèsite, yo kidnape l tou. Donk sa vle di ke yon peyi ki delabre nan moman an, e jodi an pou de djaz, pou djaz dakò pou l pral pran lajan, pran lajan, san pèp ap koule, pran lajan pou al danse nan peyi Dayiti. Jodi an, yon peyi ki pa gen pasaj, li pa gen pasaj, ou pa ka pase pou ale nan sid, ou pa ka pase pou ale nan, pou ale nan ki zòn ki bò, nan zòn, m pa konnen wès, m pa konnen, pou ale nan wès oubyen nò, èske nou sa non? Tout kote yo bare, ok, tout kote bare, yon moun se kote w rete an, epi fè baz ou la. Ou abite Dèlma, enben fè baz ou Dèlma. Si w gen, erezman ou gen boutik, ou gen yon ti mache pou achte, pou manje, enben jere tèt ou la. Ou gen, tout kote w abite, kèlkeswa kote w ye an, ou jere l. Yon peyi konsa, jodi an pou yon djaz chwazi pou l di konsa ke li pral, l ap revoke, okontrè, nèg sa li menm ki nan djaz la, petèt se yon mesaj ke l genyen pou djaz lan, li chwazi di ke l gen pitit li, madanm li, fanmi li pa dakò pou l al an Ayiti, pou l ale an toune an Ayiti, e pa kont, djaz la deside revoke l pou sa. E kèlke pa, mesye, sa li enjis. Li santi ke kòmsi nèg la t ap travay, nou pa t janm gen okenn respè pou li. Sa l t ap fè yo, sa vle di yo pa t anyen. M ka konprann se biznis. Ou gen yon biznis, se ou k deside l, se ou k mèt li. Nou toutafè dakò ansanm avèk ou, mesye Arly Larivière. Men sepandan, mesye Arly Larivière, n'oublie pas, Ayiti nan moman an, li nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil. Nou ka konprann ke jodi an, Ou ka gen nenpòt 4, 50 sekirite ansanm avèk ou ki ka anpeche ke yo pa kidnape w. Men prenons le cas jodi an la, nèg la chwazi di ke l pa vle ann al Ayiti. Ou vle fòse l pou l al ann Ayiti. E ou di si l pa ale w ap revoke l. Imaginons ke li chwazi li pa vle pèdi djòb lan, l al ann Ayiti. Yo kidnape li. E ki sa w kapab fè pou li en ce sens? E se sa pou nou reflechi. E ki sa lòt animatè yo jodi an nou di sou sa? E tout moun ap eseye di Arly avait raison. E Arly a raison de sa l fè a. Mesye, kèlke pa. Mesye, menm si nou ta fanatik, menm si nou konnen Arly ta frè nou, l ta papa nou, e menm gen lenpresyon menm madan Arly, Arly ta di l pral ann Ayiti, fò l ta mete yon entèdiksyon, l ta di Arly ke nou gon fanmi, nou gon pitit. Vi, mizapa de djaz lan, nou gon vi e a gade. Donk sa vle di l te ka mete yon pinga, yon entèdiksyon. E amwen ke Arly pa ta gen respè pou fanmi. Amwen ke Arly pa gen respè donk pou moun. Donk sa vle di ke jodi an si nèg la chwazi di fanmi li an kesyon, fanmi li di ke l pa ka ale, e jodi a pou nou wè yon pakèt nèg, jodi an, yo apiye, se kòmsi Djekiz se te yon bagay mal li di an, ke wi li derespekte biznis Arly e ke l pa vle ale. Mesye kèlke pa nou mechan. E nou mechan, m panse ke Arly Larivière dwe rekonèt sa. E si Djekiz, si Djekiz, li menm li ta ekspilse de djaz lan, e m garanti w ke e djaz sa a, e mwen menm, jan m di w lan, li pa t ap, li pa t ap byen, byen, byen vi devan. E Arly Larivière pa t ap byen vi devan. Sa l klè. E paske jodi an fòk nou kòmanse e mete pantalon nan tay nou pou nou fè djòb lan, mesye. M panse ke Arly, li okipe anpil nèg vrèman, e gen anpil nèg li ede, gen nèg li peye emisyon pou yo, gen nèg li ba yo kòb chak mwa, gen radyo ke l ede. E tout nèg Arly ap site yo, se nèg ki sou payroll li. Depi w site yo, lè payroll yo k rive. Donk m konprann ke Arly, li ede, li ede, li ede efektivman. Men, e kèlke pa, mesye, nou e dwe konnen, e vrèman, e pou lenstan, lòt kibòd lan k ap repete a se pou Ayiti, men desizyon final lan poko, e se sa. Antouka, m espere ke, mèsi a Guedes, m espere ke mesye yo pa deside kite vrèman e Djekiz, piske se yon jèn kibòdis e ki fè djòb lan ase byen, e m panse ke Arly Larivière, si may sa a ou ta kite l, ou ta desoude l nan chèn nan, e rès may yo, m garanti w ke e gita, ansanm de gita ou genyen la yo tou, yo pral wè ke sa k rive an la, yo pa, yo alabri. E sa yo pral konstate. E lè sa a ou menm, kèlke pa ou pral gen pwoblèm avèk djaz ou, e m panse ke repanse bagay yo Arly Larivière, piske bagay yo, yo pa ka fèt konsa. Nou pral pran yon kout poz mizikal, epi n ap retounen talè konsa avèk lòt enfòmasyon, sitou avèk albòm Harmonik lan. Nou pral fè yon ti pale de albòm sa. Albòm sa, m pral fè yon ti pale de li paske albòm nan poko sòti, anpil moun poko tande albòm nan. Nou, m kwè nou gen ti tease albòm nan. Men albòm sa, animatè gentan kriye, albòm nan pete plafon. E gwo albòm. E mezanmi, bagay sa, e bagay sa, m vin pa ka kenbe l. M tande bagay sa deja nan Ekip, m tande l deja e ki lòt albòm ki te sòti deja, lè yo te gentan kriye albòm nan deja. Sa vle di ke nou jwenn de seri de amatè, amatè. On nèg tankou, ki gen anpil e ki respè, ki bagay, men jodi an, fanatik fè nèg yo fou, men. Tankou lè w pran Carel, jodi an la, ok, k ap fè yon djòb, fè yon djòb prezantasyon ti albòm nan. Nou ap atann ke albòm nan, kisa albòm nan fè? Kòman yon albòm gwo albòm? Kilè yon albòm gwo albòm? Paske edikasyon sa yo, nou ta sipoze fè yo pou pèp la, olye ke n ap enfliyanse pèp la. M panse ke ou ka gen yon machandiz ou vle vann. Men mizik lan se pa yon machandiz li ye. Mizik lan se pa yon machandiz. Mizik lan se yon bagay reyèl li ye. E donk, fòk ou odisyone l, ou tande l, li fè efè nòmalman. Se pa yon biznis ou annik gade, ou wè siwo a bèl, ou wè diri kole a bèl, ou pa menm goute l, epi ou gentan di li bon. Èske w konprann sa m di w lan? Donk, mesye, fòk nou pa fè bagay yo konsa. E jodi a, sa fè ke m di m djakout mwen chaje pou nou. Gen anpil ti bagay pou nou, mesye. M ap vini sou albòm e Harmonik lan toutalè.